Kòman ti fanm nan ye menm? Li anfòm wi nèg. Wa pa janm montre m ti fanm sa non nèg. Non nèg, li pa ret bò isit la nèg. Kon, a monchè, bon ou gen moto monchè, ou ka montre m li wi nèg. A bon, m pa konn si m ap vin ake bò dimanch nèg. A fò w vin ake wi nèg, m bezwen ti fi a wi nèg. Ben bò dimanch ou konnen bò nan wikenn nan. W ap parèt ake? Anben pa gen cho non nèg. An palan de sa, nou pa di nou menm non. M pa miche menm non nèg, m pa konn sa k pase miche, n ap poze nan blòk la toujou menn. Anben bon. Oh, ti mesye, sa k gen la? Oh, sa k gen la, sa? N ap pull up. Poze, frè. An bay yo ye. Ah, nèg poze, nèg. Tout bagay tèt frèt. Ya, men. Bon, nou pa janm wè w. Ah, monchè, m la, m la. Nèg pa tèlman gen tan, ou konnen. Ya. M konprann. An bay yo ye. E kòman n ap vire ak medam yo? Yo, sa fè kèk bon moman m pèdi ti ledi m nan wi frè m. Sa fè kèk bon moman wi nèg. Ah, ou pèdi? Myad, ou pa di anyen la nèg. Bon lòt jou la tou m pèdi kinan m nan nèg. Pèdi je konnen. Ah, e ou sa, e sa, e ou? N ap byen pase, mesye. Wi, mwen m gentan pèdi kinan m nan lontan wi frè. Mesye, jiskaprezan m ake ti manzè la, manzè poko janm vle ban m pèdi non. Ah, monchè, mawozo ye wi menn. Ou mawozo ye. Mesye, pa mawozo, mesye. Ou mawozo ye. E pa mawozo, pa fè sa. Ou mawozo ye, monchè. Mawozo ye wi frè. Pa fè sa, e pa mawozo. Ah, monchè, ou pa ka, ou gen 6 an ak yon ti fi ou pa ka pèdi. Si moun nan pa vle, m pa ka fòse. Kòman w fè pa vle a nèg? Mawozo ye wi nèg. 6 an, 6 an pa 6 mwa non nèg, pa 6 jou. Èske nou ta vle m wè, m fè nou, m leve yon defi? Wi monchè. Wi monchè, bon m ta vle jodi a la menm. Nou ta vle m leve yon defi? Wi, jodi a la. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou wè jodi a dènye jou, m ap bay fè nou wè prèv la. M ta anvi wè kounya la wi. M ap pèdi manzè jodi a la menm. Kounya la? M ap tann ou la wi. M ap tann ou la. Ou mèt tann mwen la, pa gen pwoblèm. Mawozo misye wi nèg. Mawozo misye monchè. 6 an wi nèg, 6 an. 6 an pa 6 jou non nèg. Oh cheri a. Kijan w ye? Mwen anfòm wi bby, ou menm? M anfòm wi. Waw, m wè w bèl jodi an wi. Mèsi. Gade, ou konnen yon bagay enpòtan m vin eksplike w la wi. Konnen pou dat tan nou gen nou ansanm, m jis ta renmen fè yon ti sòti avè w cheri. Enben pa gen pwoblèm. Ebyen. M ap jis al chanje rad sa yo ki sou mwen an. Ebyen pa gen pwoblèm cheri a. Fè rapid wi, m ap tann ou. Ok. Oh cheri epa w gentan fini. M rapid wi. Ebyen ann al on fwa. Yon fanm renmen avèl pou marye. Pou l toujou la pou mwen ansanm pou n mare. Nou gon vwayaj a de ansanm pou n ale. Ou konnen m renmen w, ou konnen m damou w. M ap toujou la pou ou ti doudou m p ap lage w. Renmen fason w pale cheri doudou pa lage m. Renmen twopik septanm e vin danse balake. Ou konnen m renmen w, ou konnen m damou w. Yon nèg m renmen avè l pou m marye. Pou l toujou la pou mwen ansanm pou n ale. Nou gon vwayaj a de ansanm pou n ale. Ou konnen m renmen w, ou konnen m damou w. M ap toujou la pou ou ti doudou m p ap lage w. Renmen fason w pale cheri doudou pa lage m. Renmen twopik septanm cheri. Cheri mwen kwè se loraj ou pral ansanm avè m. Oh, ou pa bezwen pè cheri a bon konnen m pa ka mennen w move kote. Ann ale, m pa ka fè chimen m san ou. Ann ale doudou, ann ale. M pa ka fè jounen m san ou. E, gade cheri, e, fon ti kanpe la ou mèt tann mwen, m te bliye yon bagay m ap vini. Ou tande? Ou pa bezwen pè non, rete tann mwen la. Dakò cheri. Yo tann dat misye mennen nou chita mesye. Ah, mwen wè misye son mawozo ye vre. Misye son mawozo ye wi nèg. Bay mwen ay vre wi nèg. Mesye, sa nou te di m pa t ka fè a m fè. Ki sa l ye la? M resi leve defi a. Bay la? M pèdi fanm nan monchè. Oh. M pèdi fanm nan. Kounya talè a la wale gentan pèdi fanm. Ah monchè, bay yo e de pap pa dap yo. Ah monchè, m pa kwè monchè. Si nou vle ann ale, ann ale pou nou. M al fè nou wè prèv la. Oh mezanmi m pase Nora kraze misye vin mete m m ap chache l m pa janm wè l misye yon mawozo li ye m pap janm soti avè l ankò. Mesye men manzè, men manzè, men moun nou te di m pat ka pèdi a wi, men li, men anba rak la li pa ka soti. Men li, mesye, men li, kisa nou wè? Kisa nou wè de sa? Oh! Oh! Si w pèdi yon fanm, se sa w fè, menn. Gadon mawozo! Gadon nèg. E pa pèdi m pèdi la? E pa pèdi m pèdi la? Bon, men moun nan ba jè pa ka soti. Se pou sa w fè m gate, se pou sa w fè m vini la, nèg. Hein, kisa nou te vle pou m te fè ankò? Ou bay mawozo sa? Kisa nou te vle pou m te fè? Ah, monchè, yo, ann ale, ann ale.